Pa imajine kisa ki rive m. Hello, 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 hello guys! Bienvenue sou channel The YC Family! Yes! So guys, kòman nou ye? Bon nouvèl nou. Nou ka remake m gen nouvèl mwen menm. M gen anpil nouvèl. So moun ki te toujou ap swiv mwen sou TikTok avèk IG yo te gentan fè nouvèl la, men nou t ap tann mwen sou YouTube. Enben, men mwen. Men mwen. Men mwen. Kòman ke m di bagay la? Tou fe, tou flam, m pa konnen jan yo di a. So men mwen guys. Men mwen. Ok, ti vant plat ap bat, ap bak la, ap bat pou mwen si ti vant plat la ap bat. So, mes amours, pa bliye, si nou fèk tonbe sou channel sa pou nou abòne, ok, pou nou abòne, peze ti klòch notifikasyon an, pou chak tan m lage yon videyo pou nou ka wè, ok, kòm gon chalè, gon chalè la, pa konn si se summer a prèske rive men yo, li just fè cho. Cho, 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 ok. E si moun, m ap di moun ki te toujou la avè nou depi o kòmansman, mèsi paske nou still rete abòne, ok. M ap di nou anpil, anpil mèsi, anpil love pou nou, ok. E pou tout moun ki t ap di m, Ivy, n ap tann ou sou YouTube. Moun TikTok mwen yo, moun IG m yo. Guys, se pa post m pa ta post. Yeah, m gentan anfòm. Ok? M pa pral di se paske m twò fòt m gentan mete m djanm non. Non, se pa sa. Mwen anfòm, m plis pibliye, m plis fè videyo sou TikTok avèk m fè foto mete sou IG. Sa k fè m potko monte sou YouTube la, malgre mwen fèk akouche. Guys, nou pa imajine kisa ki rive m. Nou pa imajine kisa ki rive m. M poko konnen kòman m pral jere sitiyasyon sa. M poko konn kiyès m pral jere sa pou mwen. Men sa just domine m, sa just ban m pwoblèm paske waw, m sakrifye, m vrèman sakrifye tan m, enèji m, epi sa pase konsa, malgre m pa konn kòman sa fè pase. Sa se yon gwo pwoblèm li ye, sa rann mwen vrèman tris. Bon, nan yon sans tou, m pa konnen si se fòt mwen, m pral esplike nou, m pa konnen si se fòt mwen ki fè sa rive jiske la, paske m te gen yon epòk mwen pa t pòs, m pa konnen si se sa k fè sa. Malgre m fè anpil rechèch, m poko ka jwenn repons de sa m ap chèche a. But pwoblèm nan kisa li ye, m pa ka pa pataje l avèk nou paske nou te la depi okòmansman e gen moun k ap monte sou chanèl la apèn, ok. E m pa konnen, m poko konn kisa pou m fè. Si nou menm, sa m pral eksplike nou an, si nou gon ide de sa, n a eksplike m. Ok. Sa ki rive an, se ke chanèl mwen an just pa monetize ankò. Just pa monetize ankò. M te monetize depi sou 1000, 1000 konbyen abòne. M pa konnen si se pòs mwen vin pa pòs, guys, mwen just, yo just demonetize m. M pa t konnen si sa egziste. M panse depi w monetize, w monetize nèt. But se pa, se, kòman m fè fè remèk lan? Mwen just wè m pa resevwa mail YouTube, m pa resevwa ankenn mail, paske e avèk mail sa m fè tout afè m, m wè m pa resevwa anyen. Lè yon moun voye yon bagay mwen sou Gmail mwen, m wè m pa janm resevwa anyen. Epi gon ide ki di m verifye paske gen videyo m te gentan kòmanse gen ti kòb sou yo. Pa anpil, ok, pa anpil pou m pa egzajere. Gen ti monnen sou yo. Epi m wè m pa wè yo, m wè m pa wè ti flèch kòb la ankò. M di kèt, kisa k pase la? Epi m enfòme, m mande yon moun ki gen rapò avèk YouTube, ki gen chanèl YouTube, epi l di m, oh, yo demonetize w. M di kòman sa fè fèt? Li di m, ah, si w te fè yon epòk ou pa t pòs, sa ka rive ke yo demonetize w. Ki vrèman fè m mal. Ki vrèman fè m mal. Poukisa sa fè m mal? Se paske, ok, ane sa fè 3 zan ke mwen gen chanèl lan. Ok, depi jou m kreye chanèl lan, mwen kreye l avèk, premyèman, avèk amou. Dezyèmman, mwen sakrifye anpil bagay. Nou pa ta fè yon ide, guys. Gon epòk m pa t gen telefòn. M pa t gen bon telefòn. Yo, ok, m pa t gen bon kamera. bon telefòn ki gen bon kamera. M oblije ap fè videyo sou telefòn zanmi m pou m travay yo, pou m voye yo sou telefòn mwen an. Imajine nou tout sakrifis sa yo, ok. Bon, gon lè, telefòn mwen pa bon, pa te kraze. Te kraze, m te oblije, yo, pou m al kay zanmi m nan pou n al fè videyo. E epòk sa, m te kwè se te gen kowona. Te gen kowona, nou imajine nou, m ap kite lakay mwen pou m pran Uber oubyen InDriver pou m al kay zanmi an pou m al fè videyo. Tout sa se sakrifis, paske mwen te vle pataje bèl moman avè nou. E vwala ke mwen demonetize, kisa m pral fè nan ka sa? Èske se yon lòt chanèl ke m pral kreye, oubyen, e chanèl sa m just kreye l avèk amou m pa wè mwen menm ki pral kreye yon lòt chanèl deja, m gentan gen yon bann bèl ti videyo sou li. So, si nou menm nou gon ide de sa, nou ka pataje ide yo avè m kòman m ka jere sitiyasyon sa. Se youn nan rezon m ap enfòme ke si m pa ka still save chanèl sa. Paske m poko just imajine ke m ap pèdi chanèl sa. Just kòmsi, ok, demonetize a gen anpil rapò paske li just raz. Men m panse ke sa k fè yo fè sa se paske m fè anpil tan pa post epi sa pase. Ok, m ap enfòme m plis, se youn nan rezon m di kèt si m demonetize kòman m pral fè kanpe sou YouTube pou m ap di m pral kreye yon lòt chanèl a rekòmanse. Ok, m pa janm pè rekòmanse non, men se jan bagay la fèt la, ok. Bon, m pa t konnen tou si pou m pa t, depi m pa t post pou yon bon tan si m t ap demonetize. Si m te konn sa, m t ap, m panse m, se pa sakrifis m pa t ap fè non, m t ap fè plis sakrifis pou m te jere sa. Men malerezman, sa pase konsa, ok. E m ap enfòme plis kòman m ka jere sitiyasyon sa pou m pa pèdi chanèl la. Epi m ap mete, m ap fè nou konnen. Paske m vrèman vle save chanèl sa. M ap ka toujou save li, men kòmsi m p ap fè kòb sou li, paske li demonetize, m p ap fè kòb sou li, ok, ki pa twò raz, men nan yon sans fòk, si m ap fè yon bagay kòmsi, omwen fòk, nou konprann, paske premyèman m pa t kreye chanèl lan tankou m te di w m pral fè kòb, non, m pral fè kòb, men avèk le tan, m vin wè ke li enpòtan si m ap pataje de bagay epi m wè YouTube peye moun, li nòmal pou m fè de gouden tou. Money is life! Pa vre, guys? Yes, money is life. So, se sa mwen vin di nou, wi, mwen demonetize. M pa konnen, m ap enfòme nou si se yon lòt chanèl pou m kreye ou pa. Si se yon lòt chanèl pou m kreye, m pa gen pwoblèm, m ap kreye l avèk amou. Epi videyo, m ap just rekòmanse yon lòt vi sou chanèl, sou lòt chanèl la. Ok. E, quoi d'autre? E wi, m akouche, nou wè, moun ki potko wè yo, nou wè. Ok, nou wè, nou wè, nou wè, nou wè. Wi, m akouche, m ap pote story pou nou paske se sezaryèn mwen fè. Se sezaryèn mwen fè, yo te oblije pran bebe jan bagay la te pase a. So, si nou enterese pou n konn story sa, fè m konnen, ok? Epi pou nou kontinye, ok? An atandan ke m ap chèche enfòmasyon, kòman m ka jere sa, nou menm tou, di m èske nou ta renmen konn story, se kòman m fè sezaryèn, ok? Epi pou m ba nou nouvèl bebe plis, pou m fè morning routine avèk bebe, yon bann bagay. So, si nou enterese, pou m eksplike nou kòman sa pase, sitou jèn manman yo, ok? Donk, m ap tann nou fè m konnen, ok? M pa vle fè videyo a long, m te just vle vin eksplike nou sa. E deja m twò senp. Ou wè m fè chou. Si nou bezwen wè bote madanm nou, fè m penyen chou. Ok, e, bon, m ap di nou orevwa. Mèsi paske nou gad videyo sa. Si w poko like, like kounya pou nou ka jwenn lòt videyo. Ok, bisous à vous. Mwen renmen nou anpil. Bisous, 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 bisous. Mwa. Bye.